Nouvo prezidan kalanbè santi kaka sa m tande pral pran tèt peyi a. Ki objektif nou pou Ayiti mesye? Chak 3 mwa n ap chanje yon gouvènman. Jodi a la yo vin ban nou, yo pral ban Didier Alix Fils-Aimé kòm wa menm jan yo te ban Ariel Henry, menm jan Ariel Henry t ap souse san nou an. Pèp ayisyen kilè n ap kale je n menm? Kilè n ap fè yon vrè revolisyon? Sa vle di mesye nou pran pèp la, nou kokoratize tout pèp ayisyen an mesye. Nou pran tout pèp ayisyen nou kokoratize l mesye kounya m tande demen si Dye ve la pral gen nouvo prezidan e li prèske minwi la wi e pral gen nouvo prezidan mesye kilè nap sispann e twonpe Jean Jacques Dessalines kilè nap kontinye kilè nap sispann fè Jean Jacques Dessalines regrèt bann rès moun bann kriminèl mesye nou se yon gwoup kriminèl menn kap teworize yon popilasyon wi mesye ey mesye nou santi n moun menn. E nou santi nou egziste nan klas politik lan menm. Klas politik santi kaka sa, chawony sa anfondre wi menn. Sa vle di, jenerasyon politik sa echwe, yon bann manjèd kaka wi menn k ap fè politik. Mesye, gade moun k ap pale avè n nan, nèg k ap pale avè n nan, yon nèg ki gen idantite menn. Yon nèg k ap pase mizè nan peyi blan menn, k ap lite pou l manje, ki gen sèlman 18 an sou tèt li. Mesye bann manjèd kaka, sispann fè kaka nan figi moun mesye. Sispann fè malpwòpte bann dyòl santi. Sispann fè chawony nan figi moun. Kounya vin gade kiyès nèg malpwòpte yo pral ban nou kòm prezidan. Mesye m se sèl nèg k ap atake n mesye m se sèl nèg ki chwazi antre nan politik pou m atake n pou m peze boul grenn nou bann chawony. M konnen m gen fanmi k pral gad videyo sa m gen fanmi ki pral fè reyaksyon k pral di yo pa pale de politik yo m pa renmen jan w ap joure a respè pou tout fanmi m respè pou tout zanman m boul nan gyèt marenn nou mesye nou pa moun menn. Sanble yon manman kochon ki te fè nou wi mesye. Nou pran peyi nap anfondrel mesye swadizan nap fè politik mesye kilè nap moun menm. E kochon k bann manje e chyen k fè nou bann sanwont bann sanpidè yi. Kounya gad vòlè mesye nèg yo pral ban nou pou prezidan. Gang a vès menn ki kontinye ap kraze yon peyi menn. Mesye, depi lè prezidan prezidan Jovenel Moïse fin mouri depi an 2021 an, yon bann restan moun, rès manjèd kaka wi menn k ap dirije peyi an menn. Yon bann Ariel Henry ki se yon tchoul wi menn. Yo vin bann 9 pil kaka la kounye a yo pral bann Alix Fils-Aimé kòm yon chawony avèk yon bann lòt vòlè ankò wi mesye. Mesye boul nan gèt manman n tande mesye. E nèg ki gen kran k ap pale avè n la wi. Sa vle di mesye nap pran peyi mesye pou n anfondrel menn. M pap pale avèk Andresol paske Andresol li son polisye dayè misye ap fè wòl li m pa gen anyen pou m wè avèk edg polis lan. Men map pale avèk mesye nou menm ki di n se politisyen bann langèt manman n bann chawony se sèl nèg ki ka atake n mesye e m pap pè atake n map peze boul grenn nou mesye bann chen. E sak fè e sak fè ou di sa nou ap kase met nan men nan bann manje kaka bann chawony ou nan gyèt manman nan mèd e sèl nèg ki pa pèn eskizem fanmim paske nou konn mo malelve m konnen yo e vle m pa vle di yo yon bann chawony pou yon peyi ap krazel epi swadizan di yo yap fè politik nou pa nan fondre kontinye fè kaka nan figi moun bann chen bann manje atè pa di mèsi bann chawony.